Bonjou, bonswa la fami! Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Bagay la te vrèman rèd yè e jiska prezan m ta kapab di sitiyasyon an li konplike o nivo de zòn sa nou pral site la. Fò n di ke lapolis nasyonal Dayiti li reyalize yon entèvansyon miskle lendi nan mitan jounen an nan izin sab ansyen depite Cholzer Chancy nan Pènye. Nan kad operasyon sila oubyen entèvansyon sila omwen 4 bandi jwenn lanmò yo. Plizyè zam a fe sezi. Se sa yo fè konnen. Lapolis li menm fè entèvansyon sila nan izin antreprenè lan, Cholzer Chancy, pou kapab refoule yon gwoup bandi ki te vin la, vin mande lajan. Lajan ki evalye a 50 mil dola ameriken. Sè bandi la, anpil moun konnen e anpil moun idantifye yo se 2 nèg ki yo menm nan zòn nan e 2 nèg ki soti lwen tou ki gen akolit yo nan zòn nan. Yo site non 2 pwòch de Vitelòm e 2 zòm de 400 Mawozo. Sa vle di, nou wè dènyèman m t ap fè yon emisyon pou m di nou ke taks mesye sa yo ap reklame Se li menm ki premye, m ta kapab di bagay ki pèmèt ke yo rantre kòb. Apa kidnaping wi. Men, depi lè a tou m ta kapab di gen yon sitiyasyon ki difisil ki tabli lòt bò a. Anpil bal chante e grenn bagay pou met nan tèt ou se ke izin sab sa a pa gen lòt bagay pou l oblije fè se fèmen pou l oblije fè. Paske lè w ap gade byen konfigirasyon zòn nan, kòman bandi pran zòn nan, lapolis p ap kapab stab a tou moman pou kapab garanti sekirite moun ki nan espas la, donk moun k ap travay nan espas la. Nèg yo mande 50 mil dola ameriken, 50 mil dola ameriken an li twòp se vre men ekoute il faut faire un choix paske jan peyi ap fonksyone la, Se pa ke m di li bon, se paske li pa bon ki fè mwen oblije fè analiz sa a pou m konprann e di ke nou pral rive nan yon moman, si bagay la kontinye konsa, tout antrepriz pral paktize avèk lè bandi zame. M pa konn sa m di a si se manti non, men franchman mwen menm se konsa m wè l. Tout enstitisyon pral paktize avèk bandi ame. Èske nou konprann sa m di nou an? Nou sonje te gen yon epòk, lè peyi a t ap plede lòk, te gen dechoukay. Lè sa a, sou wout ayewopò, gen yon seri de endistri, sitou mezon machin, yo pa t kapab manyen yo. Sa k fè yo pa t kapab manyen yo? Paske te genyen de zòm zame ki yo menm te la 24 è si 24. Se pa sekirite non, men se de nèg ame ki yo menm nan zòn ki tou pre a, epi se zòm la yo paktize avèk mèt enstitisyon sa yo, yo rete la. Si izin sab la nèg yo pa vle l fonksyone ankò oke, yo te kapab antre nan lojik sila. Men pou mwen, m te panse ke li pi saj pou nèg yo te pran yon lòt desizyon. Paske si ou bezwen toujou fonksyone nan zòn nan, m pa kwè se konfwontasyon an ki t ap meyè solisyon. Paske mezanmi gon bagay pou n konprann, nou ka pa dakò avè m, peyi a fini, se bandi ki okipe peyi a. Tout kote se bandi ki okipe peyi a. Nan peyi serye, enstitisyon an p ap kapab paktize avèk bandi. Men, ann Ayiti, pa gen chwa yo oblije fè l. Depi yè a, fò n di ke gen yon sitiyasyon twoub nan zòn sa yo. Nèg lanmò 100 jou yo di y ap mete anba a fe e a san. Anpil moun mèt tann replik la. Genyen yon foto yo voye ban mwen, epi zanmi an di m konsa, misye se yon chofè moto. Pandan l ap pase, li pran bal. Genyen 3 moun ki mouri nan zòn Tè Sale. Donk misye se youn ladan yo. Gang Tè Sale, 400 Mawozo epi Vitelòm, ebyen nèg sa yo, yo pral mete pye yo atè a. Hum! Èske nou konprann? Donk, anpil bal t ap chante nan lè sa a, nan zòn nou site la yo. Bon, brèf, se konsa sitiyasyon an ye. Men fò m di nou ke lè lapolis pote boure l fè yon operasyon, ka petèt fè yon viktwa, men lapolis p ap rete 24 è sur 24. Èske izin nan ap oblije fèmen pòt li? Èske li pral pran sekirite 24 è sur 24 pou kapab toujou afwonte a nèg yo? Donk, si w antre nan kad afwontman an, biznis lan, sa ap gen enpak sou li. Donk, li p ap kapab fonksyone. Kòman w ap fè sòti avèk kamyon sab pou w ale pote bay kliyan? Kòman kliyan an ap fè vin pran sab? Se tout kesyon sa yo pou n poze, pou n di ke de tout manyè, sa k pase a, biznis sa a, li oblije ap antre nan lojik fèmen pòt li. Brèf, gen yon sitiyasyon ki pase yè, moun Montay Nwa yo bloke. E si yo bloke, se paske yo gen rezon yo, paske gen yon ti jèn la yo kidnape o nivo de Montay Nwa, e bagay la sanble difisil paske son ti jèn li menm k ap travay yon kote, kote ke li pa touche plis ke 15 mil goud. Alò nan moman n ap pale la, m pa konn si yo gentan lage li, men si yo poko lage li, ebyen moun Montay Nwa ap kontinye mobilize. Wè, jan m di nou, yon sitiyasyon tansyon ki renye yè lendi o nivo de Montay Nwa, kote abitan nan lokalite sila erije barikad pou kapab denonse anlèvman yon rezidan nan zòn nan jounen dimanch lan. Anviwon 5 moun kidnape nan mwens pase yon semèn daprè pwotestatè yo ki lanse yon mesaj bay otorite konsène yo ki mande yo pou kapab asime responsabilite yo. Bon, pandan m ap pale a, non an vin nan tèt mwen, jèn sa a, se yon sèten de Ricardo. Misye, jan m di nou l ap travay, li pa touche plis ke 15 mil goud. Li gen yon ti mennaj, pandan l al depoze mennaj la, epi nèg yo kidnape l. Ann gade kòman sitiyasyon an te ye yè o nivo de Montay Nwa, kote sitwayen yo ap mande liberasyon Ricardo. Ou pare Fanfan, lè w pare ou mèt di. Lè w pare di, men Bay lapolis pase, bay lapolis pase. Polisye yo raz tou wi menn. Yo pase moute, yo pase desann. Ou pare Fanfan, ou pare Dido. Sitwayen, ou avèk laprès, fon ti dekri pou nou sitiyasyon sa k ap di a. Bon, nou menm, nou menm fizikman, pèp Montay Nwa, nou pa konn ni nan manifestasyon, ni fè dezòd nan lari, ni kont opozisyon, ni kont pouvwa. Donk nou vin rive nan yon nivo la a, kote timoun pa ka al lekòl, granmoun pa ka fonksyone, moun pa ka al travay, kidnaping ap fèt. Pandan semèn sa a, yo kidnape kenpòt 5 moun nan Montay Nwa. Yè swa, yo kidnape yon lòt konfrè nou nan Montay Nwa. Donk, m pa konnen kisa, kisa otorite yo ka fè pou nou. Paske nou di nou pa kapab ankò. Se sa k fè nou menm pèp Montay Nwa nou leve kanpe la jodi a. Nou di ase. Paske nou pa kapab ankò. Paske fòk pitit nou al lekòl. Fòk nou fonksyone. Lè yo kidnape frè nou yo avèk sè nou yo, nou menm se pòv nou ye, nou pa gon goud, nou pa gen kòb, nou pa gen lajan, nou pa gen anyen nan men nou. Se sa k fè jounen jodi a la a, nou eseye bloke la a, nou fè ti leve kanpe sa a, pou otorite yo konnen kisa yo ka fè pou nou. Donk, jounen jodi a, mouvman an la a, se pou nou di non a kidnapin. Non a kidnapin. Zewo a kidnapin. Non, yo poko di anyen pou li. Men ou di de vandredi a jodi a sa fè 5 kidnapin. Ya, 5 moun yo pran. Sa nouvo nan zòn la. Ya, wi. Kòman, m pa konprann kòman sa ka vin pase kounya, kidnapin nan rive nan Montay Nwa. Bon, se tout kote yo fè l, men yo pa t konn fè l Montay Nwa konsa, yo te konn pran moun wi, men yo pa t konn fè l konsa. Nan moman sa la, se moun Montay Nwa plis ki sibi plis pèn kidnaping. Egal mobilizasyon sa a se pou jiska kilè la? Bon, n ap mobilize jiskaske pou n jwenn yon solisyon. Paske fò yo ba nou piti a, fò yo livre nou paske nou pa gen lajan. Se gran nèg yo pou yo kidnape yo ki gen lajan. Nou menm se malere nou ye. Donk ou konn non sitwayen yo kidnape a? Wi. E, talè, e, kot nèg, e nèg kisa misye ye, siyen? Ki siyati misye? Ricardo Delinois. Ricardo Delinois. Ya. Mèsi bokou. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!